Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Mwen vrèman kontan nan minit sa a pou m kapab rantre lakay nou. Non mwen se Wilson Manuel. Sa ke nou pral pale jodi a, m panse li vrèman enpòtan e li vrèman enteresan. Èske jounalis ayisyen yo, yo pale de vrè pwoblèm pèp la? Se kesyon sa ke m poze tèt mwen e se kesyon sa ke m poze w tou. Èske jounalis ayisyen yo, yo pale de vrè pwoblèm pèp la ap andire? Ok. Nou konnen ke nan kapital Ayiti, Pòtoprens, genyen anpil radyo. Pami yo, nou ka site Radyo Tele Metropole, nou kapab site Radyo Tele Ginen, nou kapab site Vizyon 2000, nou kapab site Radyo Mega, pou site sa yo sèlman. Men yo anpil. Nou pa bliye tou yon gwo jounal ki se Le Nouvelliste. E toujou pale, toujou gen anpil sijè k ap debat. Men sa k ap pale yo, sa k ap di yo, èske se vrèman pwoblèm pèp lan li touche tout bon vre? Gen anpil jounalis ki nan radyo sa yo, nan radyo ki nan kapital la, nou kapab site Robert Céliné, di Bob C, Valery Numa, nou kapab site Wendel, nou kapab site Guerrier Henry, Guerrier Dieuseul. Yo anpil, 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 men mwen site sa yo sèlman, Radyo Tele Kiskeya, ki se radyo lil lan, nou pa kapab bliye avèk vedèt li, Madam Liliane Pierre Paul. Nou wè pandan dènye tan sa yo, pandan dènye jou sa yo, gen anpil radyo ki pèmèt ke de moun ki di ke yo se bandi, kapab pale, kapab fè entèvansyon alèz, byen ke nou konnen, e lontan, lè yon moun te bandi, lè yon moun te vòlè, vòlè, se an kachèt sa rete, se nan mawon l ye, nan zòn kote l ap viv la l oblije pati kite zòn nan paske li fè fanmi an wont. E si l pa vle ale, paran l kapab mete, fè sa yo konnen dèyè l pou fè l abandone zòn nan paske li gen yon move renome, li pèmèt ke fanmi an li genyen yon move non. Jodi a, kesyon bandi, kesyon vòlè, se kòmsi n ta di ke yo se yon bagay de non, se yon grad, se yon mastè, se yon diplòm ke moun nan dekwoche, li pa wont pou l di ke li se bandi. Ok, sijè nou an se pa sa li ye. Gen yon pakèt gwo pwoblèm ki ap brase bil pèp ayisyen an, m panse ke de bagay ke nou pa ta dwe ap poze kòm pwoblèm, paske nou se yon pèp, nou se yon nasyon menm jan ak tout lòt nasyon yo, nou se yon pèp menm jan ak tout lòt pèp yo. Men sa ke nou konstate, nou wè chak moun ki se boujwa nan peyi Dayiti, yo genyen yon patwon medya ke yo byen ansanm avèk li. Pa egzanp, si w nan kouran, ou se yon gran bòs, w ap bay kouran, ou gen kontra w ap bay kouran, menm si w bay kouran, menm si w pa bay kouran, gen de medya k ap sipòte w. Zafè si yo pa bay kouran, zafè si moun ki rekile, moun ki an pwovens yo pa gen kouran, sa pa pwoblèm, paske bòs sa, boujwa sa a, li genyen yon medya ki ap sipòte l, ki ap soutni l nan sa ke l ap fè a. Ou nan fè, ou nan tòl, ou nan kesyon jere zafè wout, ou nan kesyon zafè siman, ou genyen on patwon medya ki ap sipòte w, zafè si malere pa ka achte tòl, zafè si malere pa ka achte siman, zafè si wout la pa bon, ebyen a chak moman ou toujou jwenn de moun ki sipòte. Bon, moun sa yo ki di ke yo se boujwa. Paske m konnen nan yon peyi, yon klas boujwazi, oubyen boujwa ki nan peyi a, Yo la pou yo kreye vi. Nan tout peyi, se boujwa ki jere kesyon travay, tout bagay nèt, dekonsè ansanm avèk Leta. Men nan peyi pa nou, boujwa pa nou yo, yo vrèman, vrèman anraje. Nou pa vin tire wòch sou boujwa, vin pale de boujwa, men sa ke ki enterese nou, èske deba k ap fèt nan radyo yo, sa k ap di yo, èske jounalis yo se oryantasyon sa a yo ta sipoze bay pèp la? Jodi a bandi a chita lakay li, li fin boule kay, li fin tire moun, li rale telefòn li, li rele yon radyo kèlkonk, ebyen radyo a ba l entèvyou, ba l lapawòl, lòt la rele, li fè defans, li di se pa li, etc. Sa yo, m pa ka konprann ki sa yo ye. Gen yon seri de radyo ki pwòch pouvwa, daprè sa yo di. Pa egzanp, si w pran radyo Tele Ginen, si w pran radyo Tele Karayib, daprè sa son lari a di, radyo sa yo se radyo ki pwòch pouvwa. Si w pran radyo Kiskeya, ou pran radyo Zenit, ebyen radyo sa yo se radyo ki nan opozisyon ansanm avèk pouvwa. Men sa ke nou konstate, nou wè ke chak patwon medya sa yo, yo gen yon boujwa oubyen yon gwoup boujwa ke yo byen ansanm avèk yo, y ap fè kouvèti pou yo. Donk m panse ke gen de bagay fondamantal, gen de sijè ki vrèman enpòtan, ki pi enpòtan ke rele yon bandi pou ba l pale ki ta kapab trete anndan sosyete a. Pa egzanp, nou wè kesyon bank ann Ayiti, se yon bagay ki merite yon gwo refòm. Bank nan peyi Dayiti merite yon refòm. Kisa ki anpeche gouvènè Bank Santral lan travay dekonsè ansanm avèk direktè bank yo ki nan peyi Dayiti pou ta fasilite chak sitwayen ki vle pou yo ta genyen yon kat debi oubyen yon kat de kredi? Otomatikman moun nan ta ranpli kondisyon yo. Pa egzanp, lè w pran yon kat de debi, m panse ke si moun nan te gen kat de debi a, si te gen fasilite pou l te sèvi ansanm avèk li, li t ap vrèman, vrèman enpòtan ni pou Leta, ni pou bank lan, ni pou moun sa a ki genyen kat debi a. Pa egzanp, daprè sa ke m aprann, jiska jodi a, li pa aksesib pou on moun k ap fè biznis, li pa vrèman fasil pou moun sa a genyen yon machin transbank. Ok? Se ki sa l ye? Si m gen posibilite pou m genyen kat debi a, se kòb mwen mete nan bank lan, m ap depanse. Si m prale, m sòti Pòtoprens, m prale Leyogàn oubyen m prale Okay kèlkonk, La a, m pa bezwen mache avèk yon pakèt kòb kach nan pòch mwen lè pou m fè gaz. Si m bezwen 500 dola gaz, pou m bezwen gen 500 dola kach nan pòch mwen, lè m pase anba ponp, nan ponp lan, ponp lan sipoze genyen machin transbank pou m kapab peye avèk kat de debi a. Se kòb mwen toujou m ap depanse. E pandan m sou wout la, si m grangou m bezwen al manje, nan kèlkeswa restoran ke m ta kapab rantre, ebyen mwen ta sipoze genyen fasilite e pou m peye avèk kat de debi ke m genyen an. Se kòb mwen m ap depanse. Se pa kòb bank lan, ni se pa yon kòb ke yo prete m. Se yon kòb ke m mete labank, epi m deside fè yon transfè, pliske m pa avèk kach sou mwen, oubyen m gen kach m pa vle depanse kach la, m pran kòb la labank lan, m peye sa m achte a. Se osi senp, se osi fasil. Men poukisa jounalis yo pa ka fè sa yon deba, fòse Leta oubyen fòse patwon yo fè gouvènè bank santral la ansanm avèk direktè bank yo avèk plis fasilite ke posib pou ta pèmèt chak Ayisyen genyen yon kat de debi. Alò sa ki vle yo. Lè nou pale de machin transbank yo, gen de moun ki pa twò wè sa ke n ap di an. Se machin Eric Jean Baptiste vann bòlèt yo. M pa konnen kouman yo rele li, m p ap fè reklam pou li non. Men, gen yon seri de ti machin ou konn wè, lè w al achte nan bank Eric Jean Baptiste yo, m pa konnen si gen lòt bank ki itilize yo, kote ke yo vann bòlèt la. Ebyen, se menm ti machin sa yo, yo ta ka, ou ta kapab itilize, ou menm ki gen restoran, ou menm ki gen makèt, ou menm ki gen on biznis kèlkonk, ou menm ki nan kesyon transpò, kèlkilanswa moun ki nan leta, alò, leta kèlkonk, si moun nan DGI, kèlkeswa sa ke moun nan pral peye a, ebyen, moun nan ta sipoze gen fasilite pou l peye avèk yon kat de debi oubyen yon kat de kredi. Sa vle di bank lan ta sipoze travay pou pèmèt biznis yo genyen machin Transbank lan yon fasilite, yon fason pou fasilite moun yo al achte. Gen de moun, pa egzanp, moun nan gen dwa bezwen achte yon bwat lèt pou pitit li, li oblije al pran yon gwo liy nan bank lan pou l al pran 1000 goud, 2000 goud. Pandansetan, si kote l pral achte a te gen aksesibilite avèk machin Transbank lan, li menm li te genyen kat debito a, debi an, ebyen l t ap nèk achte sou kat debi an. Ok, se pa sa, m panse sa a, se yon sijè ki vrèman enpòtan kote ke jounalis yo te ka pale anpil sou sa. Ok, dezyèm bagay m panse ke jounalis yo te ka pale. Sa yo ta dwe pale yo vrèman, vrèman anpil, men nou ap pran kèk pou nou gade kòman moun yo yo menm, yo pa pale vrèman sa ke yo ta sipoze pale, yo pale de machin ki boule, yo pale de kay ki boule, yo pale de bandi, yo kritike pouvwa, yo pouvwa, radyo pouvwa kritike opozisyon an, radyo opozisyon an kritike pouvwa, youn ap tire toya sou lòt, pandansetan pwoblèm yo, yo rete la. Ann pran egzanp. Aprè m pale, m ekri de twa zanmi, mwen mande yo konbyen kòb salè minimòm nan ye ann Ayiti. Yo di m yo pa konnen. E, bon, se son de moun ki trè avize, kòmsi se de moun ki ta dwe konnen moun mwen poze kesyon yo. Ou konn sa yo reponn yo di m? Yo di m ke ann Ayiti, chak patwon deside peye moun yo sa ke yo kapab, oubyen sa ke yo vle. Pa gen yon enstans nan leta k ap voye zye pou konnen èske salè minimòm nan li respekte. Men se ki sa l ye? Salè minimòm nan se yon kalkil ke leta fè. Yo di an depi de men konbyen kòb ou sipoze peye yon kay pou pi piti, men konbyen kòb w ap achte w ap achte manje ki pou fè w mwa etc. Ebyen yo di men kantite pou nou peye moun yo. Chak ane, chak mwa tanzantan pwodui pwodui yo monte, ebyen kay yo monte, ebyen chak ane salè minimòm nan li ta sipoze monte tou an Ayiti. Depi kilè l monte? M pa konnen, èske l monte chak ane? E si l monte, èske li respekte? Èske gen yon enstans nan leta ki pou verifye, gade èske salè minimòm nan egzakteman li respekte tout bon vre jan sa ta sipoze fèt? Kòmsi, w al travay nan makèt la la, patwon an di, monchè, Se 1500 m ap ka peye w wi. Ok, pri fèt, yo dakò, moun sa dakò pou l travay nan travay sa, patwon an l ap peye l 1500 dola. Pa gen pwoblèm pou l peye 1500 dola non. Apati de salè minimòm nan, si patwon an vle, li kapab peye moun nan pi plis ke sa. Men, yon patwon, yon moun k ap travay kay madanm oubyen yon moun kèlkonk, yo patwon an pa ka deside pou l peye moun nan pi piti ke salè minimòm nan. Sa a, m panse ke se yon bagay ke radyo yo ta kapab pale sou li paske se de pwoblèm ki ekstrèmeman grav. Lè yon moun ap travay ansanm avèk yon lòt moun, yon bòn, m pa konnen, yon moun k ap travay nan leta, kèlkonk, etsetera, kèlkeswa kote moun nan ap travay, nan yon makèt, èske patwon sa a li siyen yon kontra ki di ke moun sa ap travay ansanm avèk li. Ok? Èske patwon sa li peye enpozisyon oubyen li peye asirans de vi, li peye asirans sante pou moun sa k ap travay ansanm avèk li an? Li se yon obligasyon pou patwon yo peye asirans sante, asirans de vi pou moun k ap travay ansanm avèk yo. Pwoblèm kouran an Ayiti se yon pwoblèm ki ekstrèmeman grav. Ou pa tande seryezman radyo yo pale de sa. Pwoblèm wout an Ayiti se yon pwoblèm ki ekstrèmeman grav. Ou pa tande radyo yo vrèman pale de sa. M panse ke gen de bagay kòmsi jounalis yo, yo ou pa tande yo pale sa yo ta sipoze pale, kòmsi yo pa gen anyen ditou pou yo ta kapab pale, ou wè y ap pèdi tan, y ap pale de bagay yo pa bezwen. Ayiti bezwen wout, Ayiti bezwen kouran, pwoblèm dlo an Ayiti, se yon pwoblèm ki ekstrèmeman grav, fòk moun gen dlo pou yo bwè. Ou pa tande gon konsantrasyon nan medya a, kote ke y ap pale, yo di bon, kisa k pral fèt, kisa k dwe fèt pou fòse Leta, oubyen pou fòse boujwa a pran responsabilite l. Paske gen de bagay se pa Leta k fè yo. Leta, boujwa a li la pou ede Leta. Pa egzanp, si Leta siyen yon kontra ansanm avèk ou, Leta ap di w men sa pou fè. M panse ke Leta tou, nou pa gon Leta, Leta echwe nan misyon l. Nou pèdi plizyè okazyon. Pa egzanp, nou pèdi okazyon avèk Aitel, nou pèdi okazyon avèk Vwala, nou pèdi okazyon Digicel, nou pèdi okazyon avèk Natcom. Paske lè Digicel fèk vini, Leta ayisyen te kapab siyen kèk kontra avèk Digicel pou di monchè, nou vle modènize sektè transpò a. Kisa w ap fè? Nou bezwen tèminal. Nou bezwen tan tèminal. Yo gen dwa di, nou bezwen kreye, nou bezwen yon map pou sektè transpò a. Ebyen, ou bay konpayi a yon travay pou l fè. Konpayi a kapab envesti nan wout, li kapab envesti nan kouran, li kapab envesti nan sans ke Leta li menm li bezwen. Pa egzanp, Leta ka siyen yon kontra 15 an, 20 an, 10 an ansanm avèk konpayi an, epi gen yon sòt de sibvansyon konpayi a jwenn, epi konpayi a ap fè tèl wout, konpayi a ap fè tèl bagay, konpayi a gen dwa deside pou l fè de twa lopital, gen dwa deside pou l fè de twa pon depandamman de nesesite Leta a. Men yo pa fè l. Radio yo, yo dwe pale sa ke yo sipoze pale sa ke yo dwe pale. Se pa sa yo vle pale. Se pa sa yo ta renmen pale. Radio a kapab sèvi yon fòs, paske radio a li menm se yon pouvwa ke l ye. Jounalis yo kapab egzèse pouvwa ke yo genyen pou yo fòse Leta fè yon seri de bagay. Pou yo fòse patwon yo fè yon seri de bagay. M panse ke li pa nòmal pou pèp ayisyen an ap viv sa ke l ap viv lan. Jodi an la a, ou frape yon machin, ou pral an pwovens, ou frape yon moun, ou oblije kouri pete boulin ou mete gaz deyò paske si yo pran w, y ap tiye w. Se pa nòmal. M panse ke pèp ayisyen an, se pa tip de tretman sa a radyo yo ta sipoze ba li. Paske moun yo, yo sòti nan mas. Se anndan mas la yo sòti. Jounalis yo sòti nan mas yo. Se pitit peyizan an, se pitit peyizàn nan. Men lè yo rive anlè, m pa konn sa k pase, yo delala. Olye pou yo ta pale sa yo sipoze pale, ebyen yo rantre anba vant yon gran nèg, ebyen lap yap defann gran nèg la. Konbyen kòb yon reklam Radyo Ginen koute? Konbyen kòb yon reklam Radyo Karayib koute? Pa konnen. Sou fòm èd, sou fòm spòt, gen gwo mago lajan k al jwenn radyo yo. M panse ke mezanmi, li pa nòmal. Jounalis yo, souke kò nou. Pale sa ke nou dwe pale. Pale vrè pwoblèm pèp la. Fouye, se jounalis envestigatè nou ye, mennen envestigasyon, pale de yon seri de vrè sijè k ap kapab debouche sou yon bagay. Sispann ba bandi pale, sispann bay pale vye bagay ki pa vrèman enteresan tout bon vre. M ap mande nou, avèk pouvwa ke nou gen nan men nou an, nou kapab ede moun yo chanje kondisyon lavi yo. Merci beaucoup.